Bonjou, bonswa tout moun, nètalkole, sa depan de kilè e ki kote w ap koute nou nan mond lan. Mezanmi, dosye. Palan de Dickens Nazon, mezanmi, ebyen, non li se Dickens Moïse Nazon. E yo sinome misye dèfwa Dedouk. E misye ki fèt, m kapab di la, 7 avril 94. Sa vle di li aje de 25 an, e byen omwen 26 an, 26 an, an nou plis di 26 an pito kòm misye fèt an avril, avril la, wi, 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 se sa, se sa, misye pral genyen 26 an. Dickens Nazon, mezanmi, ebyen, tay mesye a se 1 mèt 81 ke misye mezire e li peze 79 kilogram. Avan menm ke nou vini avèk detay yo pou ou, n ap mande w ou menm ki poko abòne w avèk chanèl Tout Sòs News lan, kouri al fè sa. Senp kòm bonjou, fasil kòm delo a bwa. Klike sou abòne, l ap ba ou klòch la, ou prale sou klòch la, ebyen w ap jwenn pèsonalize avèk tout, w ap retire l sou pèsonalize, w ap klike sou tout. Konsa ke tout dènye videyo yo ap rantre lakay ou. Alò, e pou m souliye pou ou, e Dickens Nazon li menm ki gen yon pakèt kalite ki pwòp a li menm nan jwèt la, e nou kapab di se youn nan nèg ki vrèman ki konnen egzakteman kilè pou ke li plase l pou l jwenn balon an, ebyen pou l fè sa l ap fè a ansanm avèk li. Li gen yon frap ki vrèman anraje, se ke si ou kite Dickens Nazon ta mete balon sa sou pye dwa l, piske jan ke nou tout konnen l nan se yon dwatye, ebyen ou te mèt te kèlkeswa kote ou te ye sou latè beni, ebyen w ap genyen yon bagay ki ap chofe pla men w kanmenm. E drib misye yo yo pè, li fè yo a tan pou l fè yo. Pas misye yo, yo toujou bagay egzanplè, tèt chaje nèt. Donk, se yon pakèt, e m kapab di plezi misye li menm li mete an konfyans lakay li pou ke li pèmèt nou menm k ap swiv li yo, keseswa e ayisyen parèy li yo, ou di mwens, ebyen de fan entènasyonal ke misye genyen yo, ebyen tout bagay sa yo, ezans teknik, taktik, misye, tout sa yo fè pale de misye e vrèman pou rezilta ke misye li menm li bay sou teren, nou kapab di yo pale pou misye vrèman. E lè nou di pale pou misye, sa vle di sòt, tout sòt de sa ke nou rele e yon package ke misye gen lakay li yo, ebyen li yo vrèman pale pou Dickens Nazon. pi klè avèk ou, ebyen, yon ti kras byografi misye, nasyonalite misye se, ebyen, fransè, men dorijin ayisyen, piske nasyonalite espòtiv li se ayisyen. E pòs misye se atakan, donk sa vle di misye trè fò nan vil kote misye li menm li fèt lan, ki se Chassenay Malabry, yon vil an Frans. Donk, ebyen, entènasyonal ayisyen an kapab di ekip, èske se Citron an? Wi, misye jwe 7 match, li make 3 gòl. Nan dezyèm match, li jwe nan Saint-Mirren, nan FC Saint-Mirren, ebyen, misye jwe 12 match, li make 2 gòl. Li make apeprè 2 gòl, ebyen, pou sa yo m kapab di ekip nasyonal la, nan lane 2014, mesye Duckens Nazon, ke nou menm n ap pale de li la, li te jwe apeprè de 41 match pou seleksyon nasyonal la, ebyen misye make yon afè de 19 gòl pou seleksyon nasyonal la nan lane 2014 la. Donk, dènye match ofisyèl misye, nou kapab di w se 7 out 2019 lan, misye jwe dènye match ofisyèl li pou, m kapab di la, peyi Dayiti. E sitiyasyon aktyèl misye la, misye ap jwe nan ekip Saint-Trond an nan peyi Bèljik. Donk avèk bèl nimewo 9 li nan do l, san ke m pa menm bezwen di w, yon atakan ebyen ki trè frajil avèk pye dwa misye. Donk se tout enfòmasyon sa yo, kokennchenn bèl enfòmasyon ke nou pote pou ou, nou te pote pou ou, de preferans sou mesye Duckens Nazon. Donk, jan ke ou menm ou rekonèt sa, nou ap fè de rechèch ki vrèman pral kenbe w trè, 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 ebyen, avize sou zafè mesye seleksyon nasyonal nou yo ki ap jwe deyò. E, madam, mesye, yon gwo bonswa pou nou tout. Kanta pou nou menm, randevou an se pou pwochen videyo ke nou menm nou pral genyen pou nou pote pou ou. Tchaw!